Jovenel e youn nan prezidan ki jere peyi a pi mal wi menn. Pou mwen wi. Lè m fè kalkil, analiz syantifik, m wè e prezidan ki jere peyi a pi mal wi. Misye avèk Martelly wi. Youn nan prezidan ki jere peyi a pi mal wi menn. Se prezidan ki gen plis koripsyon wi. Sou 2 gouvènman sa yo gen plis koripsyon wi. Gen plis moun ki pa responsab ki nan leta wi. De moun ki pa alawotè nèg yo bay jere peyi a wi. De nèg ki pa gen kapasite k minis, ki direktè jeneral, k ap jere de seri de bwat mesye. Bay tèt chaje wi. An mesye nou di Jovenel t ap jere peyi a byen mesye. Pandan Jovenel ap jere peyi a byen, kidnapin tribò pa bò, moun ap mouri masak sou masak. Pa gen kote moun epanye, yo fè tout zòn tounen bidonvil, tout zòn gen bandi mesye. An e konsa peyi mache mesye. Oh nou menm ki te ka reprezante pèp la mesye, m ta ka di se son des intellectuels kòm moun ki t al lekòl mesye, ki fè inivèsite mesye. Mesye, kapitalis lan rive twò lwen mesye. Sistèm kapitalis lan rive twò lwen mesye, nou pa konpòte nou an kapitalis konsa. A di depi n ap byen pase, n ap byen viv, zafè tout lòt moun. Mesye, yon peyi pa ka mache konsa mesye. Gen de manti nou pa bay mesye. Si Evo gen dwa t ap byen viv sou Jovenel, m pa ka kont ou. M pa ka kont ou si w t ap byen pase sou Jovenel menn. Men gen de bagay ou pa ka di, ou pa ka di peyi a t ap mache menn. Ou pa ka di peyi a t ap mache menn. Nou te nan yon ensekirite global pou jiska ensekirite a la, li poko ka rezoud mesye. Ensekirite a twòs wi mesye. Yo di 2004 mesye te gen rat pa kaka, te gen gang, te gen kidnapin mesye. Franchman mesye. An 2004 mesye, moun te ka pase Matisan, moun te ka al Site Solèy, moun te ka al Bèlè wi mesye. Men kounye a zòn sa moun pa ka frekante yo non. Ah mesye, mesye pa fè sa mesye. Pèp la, peyi a pa mande sa mesye. Peyi a pa ka pran ankò mesye. Ann pran konsyans mesye. Nou pa ka fè tout manti sa yo pou nou oblije, pou n arive konpare Jovenel Moïse a Jean-Jacques Dessalines. Jean-Jacques Dessalines ki ban nou libète mesye. Ah mesye nou mechan.